M pa konprann lavi sa ki jan ye konsa, m pa konprann. Fè depi maten m pa manje, m pa bwè dlo sèl. Tèlman m gon grangou ka sa kache, men se yon ti grenn kenèp m ap manje. M pa konprann menm. M pa konn okenn zanmi, m pa wè okenn moun k ap pase. M pa wè okenn moun k ap pase, m ta mande, m ta mande. Bonswa wi. Bonswa madam. Oh, silvouplè, silvouplè, m pa kapab manje la, yon grangou m santi la wi. Madam, yo wè m nan la, mwen menm tou se yon grangou m gen nan vant mwen la. Ou konn kijan grangou sa ye la? Se tankou yo te ka di w baz 400 mawozo avè Gran Ravin fimel ansanm ak tout Vilaj de Dye Pon Sèl k ap brase, k ap tire, k ap tout moute desann anndan vant mwen. Bon, m ap di w se yon bagay, Ou wè sa m ap di w, yon ti grenn kenèp. Mwen pa nan grenn non. Paske pou jan m santi m la, menm mache, m wè, menm mache m santi m pa ka mache. Madanm, genlè w pa tande m di w yon ti grenn kenèp. Kounye a la m sot pase yon pi kenèp, m jwenn ti kenèp. Mèt kenèp la manke kenbe m, mesye ti kenèp la. Mwen ban m yon grenn, yon sèl grenn. Paske pou jan m santi m la, menm yon krache m avale. Men madam, men. Oh, mezanmi! M pa kapab plis ke sa non madam, m ale, m ale. Ebyen dakò. Jan m santi m grangou la, ti grenn kenèp la kounye a la, ou fin aprann. Ok. M ale non. M ap vire devan la, si m te jwenn yon moun ban mwen 50 goud, m t ap achte yon bagay. Men bon, pwoblèm, kounye a m pral oblije lave la kabòs mwen. Paske lè pi jwe pa jwe fò. Ou konprann? E si an palan de sa menm, kèt, m pa sa m ta fè la. M gon vye goumen ki ban m la, m pa konn sa m ta fè. M gon vye 250 goud nan pòch mwen la. Kounye a la, si m te wè yon vye ti piti t ap pase la, m ta fouye yon 200 goud ladan oubyen yon 150 goud, epi dja m ta rache yon plimen nan men l, m pa sa m ta fè la. Antouka, m ap fon poze m la toujou. Paske m te gon ti reyinyon m pral ladan la. Pita la, m ap fon ti poze m la toujou. Yon ti kadè, depi m wè pa gen moun ki pase la, m a ale. Si m jwenn yon moun ki te pase la, m ta bay yon 150 goud oubyen yon 200 goud epi m ta fon fonksyone. Ou konprann? Si m gon anpil plimen la, m pa sa m ta fè. Oh, gade moun ki ap pale la, wi. Oh, bonswa, wi. Bonswa. Silvouplè, m pa. Avanse, avanse, avanse. Yon grangou m gen la, men m santi m pa ka, ou pa ka fè m kado 50 goud? Oh, yon grangou ou di m ou gen, wi? Wi. 50 goud, silvouplè. Bon, m pa gen pwoblèm, bon, pou lè moman, m kapab fè w kado kenpòt 200 goud menm, souple. Men ou konnen bagay yo kijan yo ye, nan kondisyon, ou konprann. Mezanmi, jan m santi m ye la menm, kanpe m santi m pa ka kanpe non. Ebyen non, jan m di w la, si w dakò la, ou ka ban m fè yon fonksyone, ou konprann, epi la, m ap jere w 200 goud. Wi, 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 dakò, pa gen pwoblèm, paske m bezwen. M dakò, pa gen pwoblèm, non, m bezwen. Dakò, ban m mete sa. Mezanmi. Bay mwen la, bay sa. Bay la, jan w ye la, avèk kòb ameriken m achte l, jan w ye la. Ok. Wi, menm kanpe m pa ka kanpe. M achte ti chèz la la. Voilà, yon kote la konsa, bay fonksyone la ba la. Non, kote la, bay fonksyone la konsa. M fè yon ti avanse la, kanpe la konsa, bay, bon, bay chat la ba dèyè la. Wi, menm sa non, m gen yon machann ti pak dèyè a la, m ta achte yon ti marinad, m ta manje. Non, pa gen pwoblèm, non, dakò. Pa gen pwoblèm, non, dakò, dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Manje m la kounya la. Sa fin fonksyone. Ah, gen lè gason wè la vre. M gen sèl 250 goud la, m oblije fonksyone pou 200 goud la, non. Kounya la, 50 goud la ki rete an lokal la. M achte yon 2 grenn ze ansanm avèk 2 pen. Epi m a fè yon bagay, m a manje. Men antouka, m pa prese, m pral vive.